Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Eh! Misye pral kraze peyi an. Nou kòmanse pale la rapid. Nou gen voice nou pral jwe la, nou gen Shabba, e nou gen Shabba ki di l se atis entènasyonal, nou gen kiyès nou gen ankò la? Nou gen Fednaelle k ap rele, rele anmwey! Bon fatra santi sa, mwen m ta renmen konnen se pa tout detripe sa nan lakou Orlando. Bon fatra sa trennen l nan moudon machin, Mesye mizik fin pou mizè m pase avan m gen viza mesye kounye a pou Fedna nèg ka parèt nan figi moun konsa jwenn yon vye viza piyay konsa hein pou mizè m pase nèg ap imilye m m pa gen kòb machin m ap soti wout frè m pral lakay mwen Peguy-Ville a pye avan m jwenn yon vye viza nan bakòp lè w mande kòmsi lè w mande bòs djaz yo kòb yo di w e la l di a wi. Oh ou konn mande kòb bòs pou al lakay nèg ap konte kòb la nan pòch li l di w e la l di a wi kòb la nan pòch li l di w e la l di a wi papa hein pou nèg la pran w 100 goud wi pou yon machin wi frè m nèg la di w e la l di a wi bon kounye a pou Fednaelle pa pran pa regle anyen yon vye madivin sal nan feyton e pou kounye a yo lage yon viza nan men l o wi kapèt wouj vin jape m ann ale fè rapid 5000 moun rapid pou m kòmanse pale choupen paske la tounen boule m ansanm nève menn. Pou mizè m pase pou sa m ye nan biznis sa la mesye. Kounye a bagay yo tèlman fasil, yon fatra tankou Fednaelle yo bay viza, antre nan gwosè festival sa, pou jèn djaz ki gen nan peyi sa la, pou jèn talan ki gen la, nèg yo pran vye Fednaelle mete ap ranse nan figi moun nan festival. Rele anmwey! Nou te kontan wè m! Sa sèlman wi. Ah mesye mèsi anpil mesye. Bon kounya la mwen menm pral kite sa yo pase la, kounye pral di wi nou pral di m rayi l, bon m rayi l. Si e pou sa m rayi l. Bon pito vye Florence te jwe wi. Bon, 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 pou yo te lage vye Florence wi, ke Fednaelle la. Non, se, la, misye pa, la, la fin du monde, mesye. Pou mizè mizisyen pase, y ap imilye w, mèt djaz pa ba w kòb machin, ou pa ka fè anyen, ou kòmsi w al nan repetisyon tou grangou, ou pa gen yon bon tenis nan pye w, tenis ou fini nan mache nan repetisyon. Paske w gen espwa vwayaje. Kounye a, moun annik chita pran vye telefòn, fè vye videyo, epi w tande l atis. Kounye a moun annik chita pou yon vye feyton vye malpwòpte tenten epi w tande demen la yo atis yo gen viza. Ke mande Bondye m pèdi tout sa m pral flite tout anba grenn nou la talè konsa la. Pa gen moun la k epanye isi a la. Mete m 5000 moun rapid la m pral flite tout anba bounda nou la isi a la. Biznis sa fò m mouri pou l fini konsa. 5000 moun kanpe flat. Antouka banm jwe voice yo. Banm kisa m ta jwe avan Shabba? Non, banm jwe Fednaelle la avan. Kap rele anmwey la. Rele anmwey si n te renmen wè m. M ta renmen konn sa l fè. E sa m pa konprann sa l fè a wi. Rele anmwey e nan fen an m pa konprann. E nan fen rele anmwey la. M pral jwenn li talè. Kote li? Shabba International. Fednaelle la kote l John? Johnny ou la fò vin chache mwen. Se lè w pa la m ap pase mizè wi. Depi w la Johnny travay ou Johnny. Ou nan gwo cho w ap touche 800, 900 dola chak mwa. On time tou Johnny. E travay ou Johnny. E pou travay la Johnny. E lè m lakay mwen m ap travay. La Johnny pou travay. Ban m voice yo. Ok, ban m voice yo Johnny. Ban mwen la fò travay Johnny. Ou fè kòb la twò fasil frè. Oh, chak mwa ap touche frè. Lòt men la pral touche frè. 21 la Johnny pral touche nenpòt 5 a 600 dola wi frè. Ah Johnny fò travay monchè. 5000 moun kanpe flat. Dyaspora epav ouvè kò kale kò. Antouka men Fednaelle ann tande atis la. Kisa l tap di? Ann tande koze. Ala koze papa. Se pou e mèsi pou sipò nou e mèsi pou komite de plasman. Rele anmwey! Men kaka. Men koze a, men malpwòpte a. Mwen salye fanatik yo, mwen kontan la avèk nou e mèsi pou sipò nou e mèsi pou komite de plasman. Rele anmwey! Tande koze mesye. Mwen salye fanatik yo, mwen kontan la avèk nou e mèsi pou sipò nou e mèsi pou komite de plasman. Rele anmwe, antouka, antouka. Ban mwen di l ankò. Avèk nou e mèsi pou sipò nou e mèsi paske nou fè deplasman. Rele anmwe! Mwen vle salye fanatik yo, mwen kontan la avèk nou e mèsi pou sipò nou e mèsi paske nou fè deplasman. Rele anmwe! Mwen vle salye fanatik yo, mwen kontan la avèk nou e mèsi pou sipò nou e mèsi paske nou fè deplasman. Rele anmwe! Ok, men nan kisa biznis la rive la kounya? Men nan ki nivo biznis mizik la rive? Pou chaje jèn djaz ki te ka nan festival sa, yo te ka mete nan festival sa, ou pran Avadè a k ap drive, e k ap drive an Ayiti, tout mizisyen kraze, tout moun kraze, ki pran vye telefòn k ap fè videyo, fè feyton, ranse nan figi moun, kounya l atis. Kounya la pran vye Fredly Jean Baptiste masisi visye sa, ki kòm k ap goumen pou viza kounya, mesye, nèg Orlando sa yo, nou salòp anpil. Si n ap ranse n ap fè festival, fè festival. Oubyen se ranse n ap ranse abitan. Bon, mesye, tonnè boule m ansanm fache. Mesye, nou pa ka pran kòmsi yon malpwòpte tankou Fednaelle, nou mete sou moun. Mete tapi wouj pou li, madivin nan, vin la fè madivin avèk Florence. Kounye a nou pran sa a. Florence ap ba l rès tenis, rès rad. Kounye a nou pran fatra sa nou met sou moun, vin tonnè boule m ansanm mesye. M pral flite tout anba al manzè la talè konsa menn. Pou mizè m konnen maestro Joli, m met Jolikè deyò nan djaz mwen deja wi. Pandan maestro, pandan viza pral tonbe, Jolikè vin ak, Jolikè file anba garaj la. Kibòd! M di m pa pran misye non, mwen m pa renmen misye nan djaz la non. Oh! Men nan bakòp, Jolikè pa t avèk kibòd li, solo! Pandan viza pral tonbe, Jolikè tou pare, e Jolikè fò. E Jolikè parèt solo. Epi m di, nou fè kò sou Jolikè, nou di m pa renmen Jolikè wi. Pou moutre w kounya, men kijan biznis sa fasil, kounya tout fatra, annik rale yon telefòn, w ap jape, w ap ranse nan figi moun kounya, ou gen viza. Kounya Fredly masisi, Fredly Jean Baptiste sa mande, pase fanm sou Facebook, kounya Fredly sa ti grangou visye sa, e pran Fednaelle mete kapèt wouj, m pa konn ki mizik li chante, m pa konn ki hit li fè, bagay yo fè pou Fednaelle la la, sa se bagay pou Emile Michel wi. Kòmsi yon moun konnen k fè yon bagay nan biznis lan, yon moun ki gen yon hit nan biznis lan, yon moun k ap mache nan biznis lan, tapi wouj, poukisa pou yon vye madivinèz ap vin ranse nan figi moun, mesye tonnè boule m mesye biznis la li fini mesye. Mesye bagay yo fini mesye. Bagay yo fini bagay yon festival konsa pou pran Fednaelle ou mete ladann Si l te chante yon mizik m te ka konprann. Lè li k monte, e mwen menm m ap di tout moun mèsi ki te vin gade m yo, rele anmweyy! Sa sèlman. Kounye a nou dakò, o wi Fednaelle la se yon atis. Mesye, se la fin du monde, mesye tonnè boule m se la fin du monde. Paske pou jèn talan k gen k ap soufri an Ayiti, pou jèn talan k gen nan lakou la a, Nan lakou Miami la, valè atis ki gen la, valè djaz ki gen la, gen Suave Mizik, genyen ki misye la ankò? Nou gen Djapot, sorry, nou gen Djapot, nou genyen, menm si vye djaz tèt anba sa, Klik, nou gen vye maestro Ti Lamou vòlè sa, yo te ka met Klik, yo te ka met yon pakèt lòt djaz, al degaje yo. Yo te ka mete djaz Tag Mizik, yo te ka mete Suave Mizik. Ba ti djaz sa yo ki la, exposure a, vann nèg yo. Ou pa ka pran vye madivin sa l sot an Ayiti, kote l vini kisa l vin fè, e vin fè madivin avèk Florence. Fè madivin avèk Rutshelle, yo met tèt yo ansanm y ap fè madivin nan lafouchèt. Men mesye, mesye tande byen. Si se la fin du monde mesye, ke m mande Bondye m pèdi tout sa m pral tounen boule m ansanm isi a la, m pral flite tout anba nou la nèt isi a la, paske ke m mande Bondye m mouri, festival sa pa ka fini konsa. Yon bèl festival konsa, pou yon bèl fè, pou n fin avè l konsa mesye. Pou yon bèl festival konsa, pou n pran nou imilye festival la konsa. E si nèg sa, si Dayiti entèlijan, si nèg yo entèlijan, Nèg yo t ap gen pi gwo festival ki egziste. Pou gen tout blan sa yo nan festival. 6000 moun kanpe flat. E kounye a m pral pale koze isi a la. E gen voice n ap jwe toujou. E dosye Fednaelle la, m poko fin a madivin sal sa. Ou pa ka vin la, se vin fè madivin a Florence. Nan la fouchèt, Florence ap ba w rès rad pou mete, m pa konn kisa, ki mizik manzè chante, kisa l jwe, kisa l pa fè, ki hit ou fè, pou kapèt wouj, pou kounye a la, Fredly masisi, k ap dòmi nan yon vye chanm kay ti grangou sa, kounye a gen foli manadjè, tande byen, kote pòv konn manadjè? Bon kounye a pou Fredly Jean Baptiste, ti grangou ki nan yon vye kay la k ap peye 400 dola manadjè fanm. Wi manadjè pa kòb li ye, manadjè se kontak li ye. Anpil moun panse manadjè fò gen milyon, non e kontak manadjè, se kontak li ye, e pa kòb li ye, e pa milyon. Fredly Jean Baptiste pa gen youn, li pa gen kontak, li pa gen kòb. Son masisi kap viv sou blòs, e sou menm di blòs, sou blòf. Son ti masisi sou blòf, kap ranse nan figi moun. Li pa, li pa ka konsa. Li pa ka konsa. Ou ta konn ap pran vye Fednaelle, tou fini, sot an Ayiti tou grangou. Kounye a moute sou yon stage, chaje jèn talan nan yon peyi, nou pa vann yo, n ap rayi m. Gwo koze wi. N ap rayi m. E pa bliye nou gen Del News Del News TV ki se mèt show sa. E nou genyen tout imaj 509, mèt show. Ouvè kò w kale kò w. E nou genyen Valide yo k ap mèt show. Ouvè kò w kale kò w. Nou gen PM Papi Mawozo, Alfalo mesye sa yo. Mwen m la pou verite. Show sa nou la pou verite. On nèg mèt tiye m fò m pale verite. Gen twòp jèn talan k ap soufri. Gen twòp jèn djaz la nan Miami. Nèg yo pa pran nan plas Fednaelle pou mete nan festival la. Ba yo vre, ba klè ba yo vre festival la. Ou pa ka pran kòmsi Fednaelle ki vini la vin fè madivin pou rès manje, pou rès rad. Kounye a nou prann nou metel kòmsi devan tout moun sa yo epi lèl parèt oh rele anmweyy rele anmweyy Ayisyen nou salòp nou salòp epi nou pral di oh nèg sa toujou ap joure moun nèg sa vilgè nèg sa di nèg sa dat men nap fè tenten mwen poum dakò m fè nou tenten m se grenn nèg kap fè cho la ki gen bil yo sou mwen la. Se grenn nèg kap fè cho anndan gita la m gen bilyon sou mwen. Kounya pral di wi e rayi misye rayi Fedna ak Fednaelle la kote l jwe kisa l fè nan vil deja on vye madivin sal nou pran nap mete sou moun on vye madivin sal nou pran kòm atis nan kisa Fednaelle atis la la ki mizik li chante ki hit li fè fè vye movie tèt anba nou mete pou nan on festival konsa wi m pa gen pwoblèm nou bal viza nou ka kraze l e vye fanm Fredy Jean Baptiste Fredy se masisi Fednaelle se madivin avè di ap kraze Fredy ap kraze Fednaelle e masisi madivin ki plas ansanm. Yo pa gen pwoblèm. Se masisi madivin ki plase ansanm. Fredly e masisi wi. Fredly e grenn nèg nan fè kado 20 dola wi poul poul peye machin. Epòk moun nan disip, disip ap mache. Gazman dòmi ou pa ka wè gazman konsa. E grenn nèg ki pa janm gen kòb nan pòch li. E grenn nèg pa janm gen kòb. E veye byen, depi wè l sal lap dòmi nenpòt, li gen nenpòt 40 mil dola sou li. Depi wè gazman pi sal li gen plis kòb sou li. E kwa l fonksyone. E grenn nèg an Ayiti depi wè l pi sal, l ap dòmi kote k pa bon yo l gen gwo kòb sou li. Ou wè l an Ayiti a nèg yo la, ou ka wè l pi sal kote l ap dòmi an l ap gen gwo kòb sou li. Antouka mesye biznis sa! E lè n pral di misye frekan, misye gen pwoblèm ak tout moun, non. Fednaelle pa kon atis. Fednaelle pa ka yon atis, Fednaelle se yon moun k ap fè ti movie avèk vye iPhone tèt anba, ap ranse nan figi moun. Pou moun k ap di m rele Jeff yo, Jeff la pou lè m tounen lakay mwen. E grenn nèg k ap bay Jeff entèvyou. Li rele Jimmy Danger. Lè m tounen lakay mwen n ap gen Jeff. Klè. Jeff pa ka di m manti. E grenn nèg la, lè m tounen lakay mwen la, n ap gen Jeff k ap vin clean tèt li isi a la. Fè de kout di. Afè dosye Fednaelle la, afè dosye Fednaelle la, fò n fin a sa, afè bagay koze atis Fednaelle sa la, fò manzè chache yon kote al grate bounda l al fè madivin. Se madivin li konn fè al fè madivin. Afè bagay gen foli atis, kounye a pou moute, Richard Cavé kraze wi e Fednaelle wi. Richard Cavé grenn nèg ki renmen fanm gwo bounda wi. Richard Cavé kraze Fednaelle wi. Pil gouyad li fè sou Richard yo la. Richard pa kite l dòmi konsa non. Richard kraze Fednaelle wi. On jèn fanm sal ou ye, ou sot an Ayiti, on vye abitan ou ye, kounye a yo di w di, kounye a yo di w di kabrit an anglè, ou di kèbrit. Gwo koze wi. Nan soumoun li, papa, li di w kabrit. Yo di w, ki yo di kabrit an anglè, li di w kabrit. A kabrit. Fatra sal sa, kounye a nou pran fatra sa, nou mete sou se n ap jape aprezan nan figi moun. Bann ayisyen, bann chyen, bann chyen santi, nèg Orlando sa yo, m ap vin pou nou wi. Madi retro m ap vin pou nou. M ap lakay mwen la, paske moun yo pa bezwen m fè cho la, tout moun ap ri la, yo pa bezwen m fè cho peyi a la. M ap vin pou nou nan madi retro. Paske biznis sa, li pa ka fini konsa. Madivin sal ou ye, Florence ap krekew, Rutshelle ap krekew, sa vle di se 3 madivin sal ansanm ki met tèt yo ansanm. Florence, Rutshelle, e lòt vye madivin sal la ki rele Fednaelle la. Se 3 madivin sal ki met tèt yo ansanm pou yo jape nan figi moun. M pa nan ki sou atis la. Bon Rutshelle la li menm pye sa gen dwa lejè, Rutshelle son bon atis. Ou ka rayi Rutshelle pou pye lejè, men Rutshelle se bon atis wi, pur talan. Rutshelle se pur talan. Ou ka rayi l pou twòp nèg li pase, men Rutshelle se pur talan. Pou peyi fini konsa mesye. Nou politik nou pa bon, mizik nou pa bon, nou pa gen anyen k rete. Nou pa gen anyen k rete, yon vye malerèz k ap fè vye movie la, kounya la sa gentan atis sou nou, kounya sa gentan la pou l nan pou l nan gwosè festival sa. Pou l moute m bay kisa l ap di, menm si se yon moun ki te moute k gon bèl mizik ki vin jwe, m pa gen pwoblèm. Si m te pou lòt jèn talan yo, nou bay, kòmsi nou bay, kòmsi nou bay viza, m te ka konprann. Nou gen Vanessa Désiré, ti fanm sa trè bon. Nou gen lòt ankò, nou genyen chaje moun ki bagay. Ki rele? Non, bon, fatra sa pase twòp krèm. Bob Ka, oh, Bob Kayo di dyaspora li ye. M pa t kwè janm bay se sa. Bob Kayo sot Sendomeng li di, oh, m sou sòl la wi. Mwen m poko janm santi konsa non. Bob Kayou sot Sendomeng li di m sou sòl la. Kòm se yon nèg ki sot Miami, oubyen yon nèg ki sot New York City, oubyen se yon nèg ki sot Canada, oubyen se yon nèg ki sot Paris. Bob Kayou sot la Sendomeng li di, oh m sou sòl la wi. Se konsa ki sot Orlando, m pa konn kote Bob Kayou soti. Mesye, afè di moun wi mesye. Vye Bob Kayou fatra wi. Li sot la Sendomeng, sot dòmi kay moun wi ak gason. Li di oh wi m sou sòl la, an Ayiti m sou sòl la. Tankou yon nèg ki sot New York City. Mesye, map mouri mesye. Tonnè boulem si m pa kite cho sa. Si m pa kite cho sa mesye. Si m pa kite cho sa. Si m pa kite cho sa map mouri. Kounye a pou Bob Kayou sot la Sendomeng li di w wi m sou sòl la. E malèt, malèt li bò kote l wi, li fè foto a malèt li wi. Oh m sou sòl la. Ala kote, ala, e premye nèg mwen k gen foli dyaspora konsa. E premye nèg mwen k gen foli dyaspora wi. Bon, bon, tonnè boule m ansanm. Pito se Bob Kayou ki te jwe Orlando a wi. Di misye, bon misye gen ti talan. Bon pito se Bob Kayou te lage Orlando wi. Kounye a ke vye malpwòpte k rele e Fednaelle la. Antouka, ann tande Shabba k di l se atis entènasyonal. E Fednaelle ou la pou, ou la pou, ou la pou Madi Retro. Ann tande Shabba k deklare di li se atis entènasyonal. Ann tande fatra sa k ap kriye pou bòbòt la. Ann tande, nèg k ap wi l se atis entènasyonal. Ala koze, ann tande Shabba ki di l se Lidowenn. Shabba di l se Lidowenn. Shabba di m se Lidowenn Ayiti, m se Jezi. Ann tande Lidowenn, ann tande Lidowenn. Gwo koze wi. Nou gen Moy le Bob k ap vin la, al pran Moy, al pran, al pran Moy flannè serye, al pran Moy. Epi gòk Moy, al pran Moy pou nou. Non, li la, pa la misye. Pran, pran misye. Ou gen nimewo l? Ok, ok, misye gen nimewo mwen. Ok, ok, ann tande Shabba k di se Lidowenn. Lidowenn, m pa konn kiyès ki Lidowenn nan. Jeff, kiyès ki Lidowenn nan? Ou se yon nèg ki isi lontan. Jeff, kiyès ki Lidowenn nan? Shabba di se Lidowenn, li se Jay-Z. Ann tande, ann tande, m sezi m tande Lidowenn nan wi. O wi m se Lidowenn nan peyi m. Ala koze mesye, djòl santi sa mesye o. Ann tande fatra. Jodi a yo pa wè Shabba pou kò l, e li nan lari. Si m te, si m pat pou kò m, moun pa t ka frape m. Ok, si m pat pou kò m lè sa moun pa t ka frape m. But se nòmal, w ap wè m gen sekirite m avè m. Men se fini, se pa Shabba kap sekirite. Se yon atis entènasyonal, m pa ka mache pou moun kòmsi pou pran si w ka vin frape Shabba nenpòt jan w vle. Mwen son, mwen son, mwen son, mwen son Lil Wayne nan peyi m. Mwen son Jay-Z nan peyi m. Respè ton Jay-Z. Sa vle di, ou pa ka vin pou vin frape yon atis. Sa k rele? Sa k rele konsa? Depi se kote ki gen foul moun m pa ka frape l. Se I know him, I know him. I know him. Definitivman n ap pran Shabba avèk sekirite l. Se te yon erè avan. Mwen mache ak sekirite a wi. Paske depi gen tout fanatik ki la yo, sekirite m yo ye. Yo renmen m anpil. Anpil wi. Yo pa. vapè, bon vann. M kwè nan sa. Shabba pa santi w pi frajil kounya, ou ka mache pou kò w alèz jan w te konn fè l lontan, paske depi moun ki wè jodi a yo pa wè Shabba pou kò l e nan lari. Si m te, si m pa t pou kò m, moun pa t ap ka frape m. Ok, si m pa t pou kò m lè sa, moun pa t ap ka frape m. But se nòmal, w ap wè m gen sekirite m avè m. M se yon atis entènasyonal. M pa t ap mache pou moun kòmsi pou pran si w ka vin frape Shabba nenpòt jan w vle. Mwen se yon Elohim nan peyi m. Mwen se yon Jezi nan peyi m. Respekte yon Jezi. Sa vle di, ou pa ka vin pou vin frape yon atis. Dyòl chyen. Moun nan pa pale, men pa pale de retonbe yo. Dyòl chyen sa sal anpil. Se kote ki gen foul moun pa ka frape m. Dyòl chyen sa. Fanatik mwen la. Men bon moun frape m, w ap tòtòy. Definitivman n ap pran Shabba avèk sekirite l. Se te yon erè avan. Mwen vle mache ak sekirite a wi. Paske depi gen tout fanatik ki la yo, e sekirite m yo ye. Yo renmen m anpil. Yo p ap kite moun frape m. Gade vann di. M kwè nan sa. Shabba pa M ap mouri, m ap mouri. Ann retande l avè m ankò. Ann retande Shabba. Ann tande fatra sa. E pou sa Claudia kite w la wi. Bon, bon, kote w ka lage Claudia si Claudia nan prizon? Dyòl ou pa bon, ou ranse jan w vle a dyòl ou, ou di sa w vle a dyòl ou. Kounye la, kisa w ye Shabba, ou se atis entènasyonal? Kijan moun atis entènasyonal? E nou pral vin a dosye sa, atis entènasyonal. Kijan yon atis entènasyonal? M pral pale sou sa, men ann tande Shabba, li nou mèt cho, ouvri kò kale kò, ann tande Shabba ankò, ki se atis entènasyonal. Fatra sa, se koze mesye. Tande Shabba k ap di l se atis entènasyonal mesye. Jodi a yo pa wè Shabba pou kò l. Tande koze. Si m te, si m pa t pou kò m, moun pa t ap ka frape m. Ok, si m pa t pou kò m lè sa, moun pa t ap ka frape m. But se nòmal, w ap wè m gen sekirite m avè m. M se yon atis entènasyonal. M pa ka mache pou moun kòmsi pou pran si w ka vin frape Shabba nenpòt jan w vle. Mwen se yon Elohim nan peyi m. Ala koze papa. Mwen se yon Jezi nan peyi m. Ala koze papa. Respekte yon Jezi. Sa vle di, ou pa ka vin pou vin frape yon atis. M pa vle pale sou bagay sa yo. Moun nan pa pale, men pa pale de retonbe yo. Men m ap di w, depi se kote ki gen foul moun pa ka frape m. Se fanatik mwen la. Depi yon moun frape m, w ap tòtòy. Definitivman n ap pran Shabba avèk sekirite l. Se te yon erè avan. E mwen vle mache ak sekirite a wi. Paske depi gen tout fanatik ki la yo, e sekirite m yo ye. Yo renmen m anpil. Yo p ap kite moun frape m. Gade vann. M kwè nan sa. Shabba pa santi w pi frajil kounya, ou ka mache pou kò w alèz jan w te konn fè l lontan, paske depi moun ki wè jodi a yo pa wè Shabba pou kò l e nan lari. Si m pa t pou kò m, moun pa t ap ka frape m. Ok, si m pa t pou kò m lè sa, moun pa t ap ka frape m. But se nòmal, w ap wè m gen sekirite m avè m. Mwen se yon atis entènasyonal. Tande koze! Mache pou moun kòmsi pou panse w ka vin frape Shabba nenpòt jan w vle. Mwen se yon Elohim nan peyi m. Mwen se yon Jezi nan peyi m. Respekte yon Jezi. Ok, ann kanpe, ann ale. Lelorin. Misye se Lelorin. Misye se Lelorin nan peyi l. Misye se Lelorin, misye se Jezi nan peyi l. Antouka, Shabba, kisa k yon atis entènasyonal pou ou? Lè w fè kanaval, w ap jape 3 jou, se atis entènasyonal. Shabba, kote w jwe? Kibò Shabba konnen? Èske Shabba jwe Panama? Shabba fè Afrik? Shabba fè Japon? Kote Djakout te konn reprezante? Ke jwe kanaval, ke ranse nan kanaval. Shabba, kòmsi, lè l fè Gwadloup, Matinik, djòl li plen dlo. Konprann byen sa m pral di a la. Shabba ka fè tout frekan, blablabla, m anime, lè l fè Matinik, Gwadloup, djòl li plen dlo. Shabba pa ka atis entènasyonal. Kibò w jwe Shabba? Ou fè Afrik, ou fè Japon, ou konn Zenith, ou fè Lifou, ou fè Bèljik, ou fè Ladominik. M ka konprann Djakout pa t konn fè sa yo non. Si Carimi di l se djaz entènasyonal, si Michael Guirand di l se chantè, m ap dakò. Si Shoubou di l se li se chantè entènasyonal, m ap dakò. Men Shabba pa ka atis entènasyonal. Paske w jwe Boston la ou entènasyonal. Paske w jwe New York la ou se entènasyonal. Nan ki entènasyonal la la? Kibò Shabba jwe? Kibò Shabba jwe? A laj ou pa fè Paris, bon kibò, lè w al Paris kote w jwe? Ou jwe Zenith, lè Zenith pat bon. Èske w te jwe Zenith menm m pa konnen. Kounye a Shabba deklare li se entènasyonal, oh wi li se Lelo, Lelo Wayne. Li se Lelo Wayne nan peyi l, li se Jay-Z nan peyi l. Pandan kibò Shabba jwe, gen kote Shabba pa janm konnen nan vi l. Gen kote Shabba pa janm jwe nan vi l. Michael Guirand ka di l entènasyonal, Richard Cavé ka di wi yo se atis entènasyonal. M ka rale Carimi, m di Carimi entènasyonal. M ka di Tabou Combo entènasyonal. M ka di Tabou entènasyonal. M pap menm mete, bon m ka di Kay entènasyonal paske mwen Kay la, nou fè Lifou, nou fè Noumeya, nou fè, ou konn sa m di w, m ka di djaz sa yo. Lè w gon chantè tankou Richard Cavé, ki anime tout kote, anglè, fransè, baton. Nou pa gen 5 chantè la non, ki ka anime nan blan la non. Nèg sa depi, nèg yo djòl yo plen dlo wi. Kounye a ou ta rale Gracia Delva la, Paris la. Depi Gracia fè Paris l tou mawon. E Jolikè wi, mwen son Jolikè ki la wi. Depi Gracia rive Paris l tou dou l fatige l dòmi wi. Li lage chay la sou Wadner avèk Jolikè wi. Gracia Delva Gazzman koulè. Depi nèg yo fè wout sa yo tou dòmi wi. Dòmi pran nèg sa yo bonè wi. Nèg sa yo ret nan kabann poudou. Se nan club la prale nèg sa yo. Kounye a ou tande Shabba entènasyonal. Ki jan entènasyonal la? Shoubou atis entènasyonal. Michael Guirand atis entènasyonal. Carimi djaz entènasyonal. Tabou Combo entènasyonal. Kounye a ou pral di m Nu Look entènasyonal, ou pral di m Klass entènasyonal. Kibò sa? Kounye a vye Shabba nan djakout pa gen okenn kibò djakout jwe? Tout tan djakout ap mennen, djakout janm jwe la Dominik? Tout tan nou tande djakout tap mennen an la, djakout janm fè li fou? Djakout janm fè nou meyè? Gen kote Shabba pa konn nan vil, nèg yo kap jape ap ranse, tande transman lanmò an, Shabba prèske mouri wi, e grenn nèg kap mache sou moun la li prèske mouri, e transman lanmò an kap mache la wi. Shabba pran kout pren la, Shabba pap janm pran nanm, nanm Shabba sot sou li wi, kout pren Jeff fout Shabba, Jeff son boksè li ye wi. Si n panse e blag, kout pren Jeff fout Shabba la, Jeff son boksè, nanm Shabba sot sou li wi. Nanm Shabba sot sou li. E klè, Jimmy Danger atis entènasyonal. Bon, m fè Lifou, m fè Afrik, m fè Noumeya, Kot Divwa, m fè tout kote sa yo. M ka di, m ka, m ka rele tèt mwen atis entènasyonal. On vye fatra tankou Shabba, nan ki son entènasyonal la la? Lè w te nan djakout kote w jwe, te fè kanaval, an w entènasyonal la, kounye w pa pa, bon, e, bon, e transpò lanmò a k ap pale. Gen de kout pwen w pran nonm ou pa ret sou ankò. Shabba fin pran kout pren la, e grimas la fè timoun yo lè l wè yo wi. E pa ti kout pren Jeff ba towo a. E pa ti kout pren, e pa ti kout pren towo a pran non. Antouka, nèg la di w wi, atis li se atis entènasyonal. Bon Shabba, y ap bat ou ak tout sekirite w yo. Sèl sa m konnen gason m, y ap bat ou ak tout sekirite w. Ou mèt gon milyon, y ap bat ou ak tout sekirite w yo. Ou rele tèt ou. Bon, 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 m pap met Roberto. Robert, T-Vice wi. Lè T-Vice rele T-Vice. Pou bagay T-Vice fè wi. M pap mete T-Vice entènasyonal. E si n ap pran djaz la k jwe lwen, T-Vice ladann. Konprann byen sa m pral di a la wi. Si n ap pale de djaz ki jwe lwen, n ap pran T-Vice. Menm si nèg sa yo fin pipi kounya, Roberto nan kwen ap pise. Ou n ap rale nèg sa yo, si n ap pale de palmarès. Moun ki jwe lwen. Ou pa ka vin rete ou wi m se ki kote Shabba te jwe avèk Djakout? E pa sèl Djakout Shabba jwe? Aprè sa ou konn sa ou vin gen ekip yon djaz masisi, 2 masisi ap ranse devan l, D-perfect Sifke p ap regle anyen non djaz. Kounya la ou kounya vin di m o wi m se entènasyonal. Nan kisa w entènasyonal la? Kote w jwe entènasyonal la la? Ou ka nan fanm ou entènasyonal. M pa kwè pou w jwe. Ou entènasyonal nan kriye pou fanm, nan kriye pou Claudia ou entènasyonal. Si se pou kriye pou Claudia Shabba, ou entènasyonal. Men afè pa w pou w ap korije dyòl ou, men men m entènasyonal, sesi sela. Ki bon entènasyonal la? Kote w jwe Shabba? Kote w konnen? Kote m jwe? Shabba met moun lò menm jwe la non. Shabba fè Lifou. Shabba konn Afrik. Shabba fè Japon. Shabba fè Nouvèl Kaledoni. Kibò Shabba konnen? Shabba konn Noumeya? Èske Shabba konn Noumeya? Kote Shabba konnen? M pral nan festival Shabba entènasyonal. Mwen m a nèg m pral la se Richard Cavé e Shoubou. Roberto m ka fon ti pale avèl. Roberto degajel men aprè ak kiyès m ale nan game sa la pa gen nèg la m fè diskisyon. Pa gen nèg ki pi lou pasem nan game sa la. Depi w poko fè li fou Noumeya Afrik kòve wap fè. M fè Afrik m fè Japon m fè Noumeya m fè Nouvèl Kalidoni. Gen kote e kòve wap fè. Kounye a fatra ap kriye pou fanm nan, yo fin bat ou, o rima, o yap tòtòt ou depi atake Shabba. An? Jeff bat 7 nèg wap pale de tòtòt. Jeff kase tèt nou, l vide nou atè a kout boutèy, nou tonbe 2 pye long, kounye a nou di nou tòtòt, kiyès tòtòt la la? Men Shabba, Shabba sou moun wi anpil wi. O yap tòtòt nou. Antouka, nap kite dosye Shabba, m te gon lòt voice wi. M te gon lòt voice, ann tande dosye e Pilowenn nan. M tande l di Pilowenn tou wi. M tande l se Pilorenn Ayiti, li se Jezi. Ann retande Pilorenn, ann tande Shabba ankò, apre sa pou n lage show a. Sa vle di, ou pa vin pou vin frape yon atis ankò. M pa vle pale sou bagay sa yo. Non, m pa pale. M pa pale de retonbe yo. Men m ap di w, depi se kote ki gen foul moun m pa ka frape m. Se fanatik mwen k la. Depi yon moun frape m, w ap ap tonton wi. Definitivman n ap pran Shabba avèk sekirite l. Se te yon erè avan. E mwen vle mache ak sekirite a wi. Paske depi gen tout fanatik ki la yo e sekirite m yo ye. Yo renmen m anpil. Yo pap kite moun frape m. Gade fò m di. M kwè nan sa. Shabba pase. Ann tande ok ok ann kite ann kite fatra sa vye vòlè dwòg la foli sou moun nan yo bat ou kòm ti abitan kriye pou fanm ou pa konn bòbòt ou pa konn bòbòt si w te konn bòbòt tout sa w tap fè a la fache fè grimas ranse ap ranse moun ap pale tenten nan figi moun antouka ann mwen dosye Florence Loutia la fò m fini m al pran plezi m map pati demen Ralph Fenella si m fè plezi w nan show a la mete kabount sou ou Junior Clovis Katèl djaz mwen pran plas li back nan biznis la e nou gen album isi. E nou kap fè koze isi. Antouka nap vanse rapid nou pap kanpe la, nap manyen dosye Florence El Lucia. Map mande Florence, ni Florence ni Fednaelle e pou te bat 2 vòlè sa yo nan lakou nan lakou Orlando. Bon kounye a kisa Florence ta pral fè nan festival? Mete rad li sou li byen chèlbè. Kounye a kounye a wap gade e towo a vye vòlè ki fin fimen bòz la, kounye a boundal plen bòz. Kounye a festival serye. Eske Marlon te ka al manyen mikwo si te gon festival serye vre kote yo respekte moun? Kòmsi yon line up serye, men a kilè wap jwe, men a kilè w pap jwe. Eske Marlon te ka moute manyen mikwo? Maestro manje wi, m pap jete yo non. Manje maestro fò manje. M pa nan gaspiye manje isi a la. Antouka, antouka, si n te nan yon festival serye, kote moun tap jwe, kote t gen festival, kote Florence te ka la? Kote Florence, kòmsi lòt lòt vye madimin sal la, e Fednaelle? Hein Fednaelle Florence e pa de madivin yo fè non lè Fednaelle antre la pou rès rad wi pou rès bòt pou rès bagay wi e Florence ap kraze Fednaelle konsa pou rès bòt wi e konsa nouvèl ki vin jwenn mwen se nouvèl ki vin jwenn mwen la nan kote m ye la nan gita e dosye ki vin jwenn mwen e Fednaelle Florence e pa de kout krak ki fèt pou bòt pou rès bòt vye bòt fini wi. Antouka mwen m t konn cho sa mwen tonnè boulem ansanm m poko sou sa non e chofe map chofe lèm rive lakay mwen m mouri e chofe map chofe la nou fè 7400 moun kisa m pral pwouve ankò la 7400 moun kanpe flat m gentan fè sa deja pa gen m pral pwouve isi ankò la sa vle di dosye e dosye Florence lan e dosye Florence lan E dosye Florence lan, se dosye, e dosye la pou mardi retro, lè m rive New York City, n ap rale dosye sa, pou n fin avè l, paske dosye Florence lan, li pa ka konsa. Mika Jean Paul ouvè kò w kale kò w. Mwen kòmsi dosye Fednaelle la, m pa gen pwoblèm Florence, gen te dwa vye mizik, tèt anba l ap rap, l ap ranse, lè w pran vye bozèk vòlè sa, ki rele Malòn nan li menm, ap mache fin fimen bòz, vin vòlè mikwo, men dosye Fednaelle la li menm, m pa ka konprann sa. Nou gen katèl la, nou gen nou gen swav mizik, nou genyen djapòt, nou gen tout djaz sa yo pou n ba yon chans. Nou pito pran yon vye madivin sal sot an Ayiti, ba l yon vye viza vin jape nan yon festival. Pandan gen djaz ki ka jwe. Abitan, depi w bay abitan kòb, nèg yo fè sa yo vle ak kòb yo. M pa kont nou mesye. Nèg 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 festival sa yo m pa kont nou. Pandan madan Gougous m a 7000 moun. Kiyès ki ka fè sa ankò la? Tout moun anndan madan Gougous la telefòn nan men m gade m. Sèl mwen ki ka fè sa isi a la. Gen twòp jèn djaz pou n ankouraje, pou n fè yo jwe nan festival sa, pou nou pran vye Fednaelle annik moute ap gouye, rele anmweyy! Epi n satisfè wi, rele anmweyy! Politik nou pa bon, mizik nou pa bon, nou pa rete anyen ankò. Nou pa rete anyen nan peyi sa, tout bagay fini, tout bagay kraze nan peyi sa. Pou gon bèl festival konsa, kote moun wap pwomote a la? M ka konprann si l te fon mizik, si l te fon mizik m te ka konprann nou mete l nap jwe. M ta renmen kote team madada, team madada genlè pat antre non. Nèg sa yo pat vini? Nèg sa yo pat jwe? An team madada pa jwe? Mechanste pa jwe? An Antouka mesye, nèg yo pral avè fanm yo. Bon kounye la mesye pou nèg yo ba Fednaelle, fanm sal sa, viza sou team madada, viza sou mechanste. Ki chaje talan. Antouka. 8 8 8 58. Antouka. Pa ka fon festival konsa. Pou nou kite l peri konsa. Pou nou kite l ap pase konsa. On bèl festival konsa. Nou fè sa, n ap fè konplo ladan l. M fache men. Tonnè boule m ansann. M ap fèmen show a men. M ap fèmen la 7000 moun fache. Tonnè boule m ansann. Manman dosye a la pou m al dire tou. M fini avèk fatra sal sa yo. M ap tounen nan mouda nou. M ap pati demen fò m al fè malèt mwen. M renmen nou anpil. E m p ap rete, m pral fè malèt mwen la. M ap. Bandi retro male. Non m fache anpil. M pa ka, non m pa ka rete konsa paske, non. Pou Fednaelle moute stage ap jape konsa, pou yo pa bat li nan kò Orlando. Epi yo tire malpwòpte a nan kò Orlando men. M pale anpil, m fache anpil men.